Se yo kap pale, kite yo pale, se konsa, bann fanatik Amicus sa, bann fanatik malad nan tèt sa, se yo kap pale, kite yo pale, bagay konsa, kite yo pale non, kite yo pale. Mesye, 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 ou konn. Pou mwen yo, Mbappé bay gwo verite sou Vinicius Junior yo di avèk Real Madrid. Mbappé fè konnen ke li menm, li gen bòn relasyon avèk Vinicius Junior. Tande byen, fanatik mwen yo, pataje videyo sa. Li di ke anpil moun ap pale, yo vle montre ke li nan diskisyon avèk Vinicius Junior nan Real, se pa vre. Misye fè konnen ke li pa ka imajine yon Real Madrid san Vinicius Junior. Fanatik foutbòl mwen yo, mwen salye nou tout nèt an jeneral. Bon, mwen menm, m vini la, m pote ti videyo sa, se jis pou m ankò fè yon ti pale pa rapò de Vinicius Junior, kote Xavi Hernandez li vini, li pote yon lòt chanjman, yon lòt taktik, yon lòt fòma, yon lòt opsyon ki an favè Vinicius Junior. Nou wè kote ke anpil jounalis an Ayiti, yo te prepare pou Vinicius Junior al pran ban. Se sa yo te met nan tèt yo, te met nan may yo. M kapab di w sa, èvè whatever antrenè te kapab vin la. Menm si pa ta renmen pwòp tèt Vinicius Junior, men kanmenm l ap met nan tèt li, si l pa bay nèg sa tan de je, nenpòt sa k pase mal nan ekip lan, se li k ap koz. Afè e te lontan ou te ka wè si gon yon kòmsi yon afich k ap soti, ou wè se sèl Mbappé, pa gen bagay sa. W ap wè Vinicius, swa Vinicius sèl oubyen li akonpanye ak lòt de jwè. Lè li ban oubyen k ap bay tout pwòp li menm, tout de li menm pou ka pou wè se nèg sa ki toujou plis minimize. Antre Xavi Hernandez, antre Xabi Alonso, misye vin nan ekip sa, ou wè gon lòt chema, yon lòt taktik, yon lòt chanjman ki pote antre Vinicius Junior. Paske nèg la fè tout mwayen de li menm. E si ou wè si Vinicius Junior pa reponn nan match, pa gen Real Madrid. Nou wè se rezon ki fè yon antrenè ou ta vini, ou chwazi pou ta fè afè pa w, nenpòt sa k pase mal se ou k ap konnen l, se ou k pat tout fado a, se sa te pase Ancelotti.